M kwaze yon ti granmoun, ti granmoun nan vin ofri m yon liv, m tande o liv sa a pou vann. Lè m mande l kisa liv lan fè, o liv lan aprann ou kijan pou vin rich avan 20 tan. M gad granmoun nan, m di granmoun nan ki laj li, li di m konsa o l gen 67 an. Mwen m di l konsa mwen m panse 17 an l gen, li t ap ret sèlman, m gade mwen, t ap ret sèlman yon 2 zan, kèlke mwa pou l rich. Pase si e nan mwens ke 20 an, oubyen nan 20 an pou w rich lè w achte liv sa, si w ap follow tout sa k ladan l yo, o, ou pa ka gen 60 an epi w poko gen kòb, epi menm kòb ou poko gen pou soti liv lan, e pwomennen w ap pwomennen l, epi e mwen w vin vann li, an, non, e pou di m ki laj ou, m tande liv pou vann, kijan pou vin rich. Bon, liv pou vann, pou vin rich. Kounya la ou ta konn kijan pou vin rich la e moun ou ta pral vin vann kijan pou moun rich nan yon vye liv ou tap gentan pou ekri liv pou vin vann.